Hello, bonjou, bonswa, avèk tout moun k ap tande chanèl la jodi an. Se Ben avèk Benji Podcast, la, pote yon ti nouvèl ba nou lakay nou jodi an. Jodi an se jodi madi, moun mwen yo, kòman nou ye, kòman tout bagay ye? So m t ap fè ti nouvèl la, so sa vle di kòman moun yo di breaking news, sa vle di kòman pou wè jan bagay yo ap pase Ayiti la, ou konprann sa vle di lan. So ti nouvèl sa n ap fè li de Ayiti sèlman, ou konprann? Paske bagay yo fè ti jan vrèman mal la Ayiti, ou konprann? Sa vle di, jou an jou bagay yo ap vin pi ekstradinè Ayiti, jou an jou bagay yo ap vin pi mal Ayiti, mezanmi. M wè sa k ap pase Jakmèl la, mwen wè moun yo ap fè ekip deblozay, boule avyon, fè manifestasyon dèske moun yo wè yo pa ka soti, yo pa ka fè anyen, epi pou yo wè tankou boujwa, nèg ki gen lajan yo, men m pa ka di boujwa tou, lòt moun ki gen lajan k ap sikile nan peyi a, k ap fè sa yo vle, epi yo menm vrèman vre, yo pa ka fè krik krak, sa vle di, yeah, tankou mwen menm, mwen pa kwè nan vyolans la, tankou m ta jis swete moun yo te fè bagay la fè yon ti jan pi mal, but men ou konnen, sa vle di, se konsa moun yo ka fè yo tande voice yo, se konsa yo ka fè yo tande vwa yo, so se konsa yo ka eksprime, ou konprann sa vle di lan, so m oblije pa ka di, m oblije pa ka di krik a krak, paske gen de lè moun yo viv, moun yo gentan viv twò mal vrèman vre, konprann? Paske si moun yo nan peyi a konsa vrèman vre, pou yo wè tout sa k ap pase nan peyi a, epi apre sa pou yo wè se boujwa ap moute, boujwa ap desann, epi tout bagay nèt ap fonksyone Ayiti, men vrèman vre, se malere a k ap peye tout tèt kase ki k ap fèt Ayiti a, ou konprann sa vle di lan? Men mwen m pa kwè nan vyolans, jan m ap toujou di a, ou konprann sa vle di lan? Tankou jan m di moun ayisyen m yo, tankou lè nou boule, lè nou kraze, se repare n ap repare ankò, ou konprann sa vle di lan, se refè nou pral refè, tankou se kòb sa koute, ou konprann sa vle di lan, bagay yo gen dwa vin pi mal, ou konprann? So, men an menm jan tou, mezanmi, ann nou met tèt nou ansanm pou nou wè kòman pou nou wè ka chanje peyi a vrèman vre. Paske n ap goumen depi lontan pou nou wè si nou ka chanje peyi a, men vrèman vre, nou pa janm mete tèt nou nan pozisyon vrèman vre pou nou chanje peyi a, pou nou chanje karaktè peyi a, mezanmi, ou konprann? Li lè, li tan pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou wè si nou ka mete peyi a nan lòt pozisyon, mezanmi. Paske nou gen twòp pwòp a frè nou, sè nou k ap mouri nan peyi a, mezanmi. Sa vle di, gen de lè fè nou di ase, ou konprann? Ase se ase. Men tankou nèg, mwen menm, sa ke mwen menm ap toujou di konsa, nèg ki gen lajan Ayiti yo, nèg yo pi mal, ou konprann? Sa vle di nèg yo vrèman corrupt, ou konprann? Sa vle di nèg yo vrèman, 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 vrèman mal. Sa vle di konsa pou nou wè kòman nèg yo gen lajan vrèman vre, mezanmi. Si nou gen lajan, n ap bay gang lajan, epi n ap li nou nan private jet, mezanmi. Kisa nou respekte moun nan fè? E yon private jet pa koute 1 dola, li pa koute 2 dola. Sa vle di kwa, nou gen private jet, nou ka al tout kote nou vle, nou ka al Jakmèl, nou ka al Pòtoprens, paske nou konnen nèg gang yo, gang yo se nou k ba yo lajan, nou k ba yo zam, nou k ap, paske n ap kontwòl de sitiyasyon nou bezwen nan peyi a, paske san gang yo, nou pa ka fè sèvis nou, ou konprann? Men an menm tan tou, ba pèp la yon ti souf, mesye. Ou konprann sa vle di? Sa vle di pèp la anbò l gen rezon. Mwen menm, tankou mwen menm, mwen di m pa kwè nan vyolans la, but men pèp la anbò gen rezon. Lè moun nan wè li pa ka manje maten, li pa ka manje diswa. Epi moun nan wè yon kidnapè vin kidnape yon timoun li. Epi nou menm nou chaje lajan, n ap moute, n ap moute, n ap gilgole, n ap gildesann nan peyi a. Ou konprann sa vle di? Epi n ap fè kòb. Pèp la pa mande nou anpil, mesye. Pran konsyans. Pran konsyans kòman pou nou wè kòman nou ka ranje peyi a. Pran konsyans pou nou wè kòman nou ka mete Ayiti nan yon lòt pozisyon. E pa yon lòt moun k ap vin fè l pou nou. Ou konprann sa vle di? Jan mwen te di nou deja. E pa blan k ap vin fè l pou nou, mesye. Lè nou gade, m ap di nou ankò, lè n ap gade yon gè nan Ukraine, ou pa wè valè sipòt Ukraine gen? Sa k fè nou panse Ukraine gen tout sipòt sa yo? Sa k fè sa? Ou konprann sa vle di? Sa k fè nou panse sa? Menm si se moun blanch yo ye, m dakò, wi, konprann? Men, nou wè kòman yo akselere, kòman bagay Ukraine nan ye. Pase, fè nou ba tèt nou valè kòm Ayisyen. Men m pa ka wè yon bann nèg ki gen lajan nan peyi Ayiti, mesye, mwen menm tout nèg sa yo pou mwen. Mwen menm pou pa respè figi lòt moun yo, tout nèg ayisyen sa yo ki gen lajan, mwen se yon bann vòlè. Pase nèg sa yo pa itil anyen nan peyi a. Sa vle di, si nou panse nou te ka fè yon bagay pou peyi a, mesye, se nou jenerasyon an, e pa zam pou nou pran yo ba li. Mete jenerasyon an lekòl, aprann timoun yo. Yon timoun Ayiti pa menm konnen ABCD nan ti malis, tankou jan moun yo te konn di lontan, lè m konnen m te Ayiti. Ou konprann? Sa k fè sa? Nou pran ekip bagay nou mennen Ayiti, nou pran diri nou mennen Ayiti. Moun Ayisyen yo ka travay, ba yo travay. Ou konprann rezon an? Men moun ayisyen m yo tou, fè nou pran konsyans de tèt nou, pou nou wè pou nou ranje peyi an, pou nou wè ki n chanje peyi an. Jan m ap toujou di la, al nan Sendomeng al koupe kann, al fè jaden. Nou ka fè l nan peyi nou, nou ka fè l Ayiti, pou nou ranje peyi a, mezanmi. Ou konprann rezon an? Gen de bagay tou, lè n ap vote yon moun nan sou pouvwa, konn kiyès nou vote. E pa pou 1000 goud, 10 goud, ou konprann, pou n al vote yon moun. Fè nou gade kisa moun sa ka mete pitit nou, pitit pitit nou nan lòt jenerasyon pou nou move peyi a nan lòt pozisyon. Paske se nou menm ki, se nou menm ki peyi a, se nou menm ki, ki, ki tout avni peyi a. Kounye a tout moun nèt vle kite peyi Ayiti. Kounye a se lè nou kite peyi a la, kounye a sa ki genyen? Nou pral vann peyi a avèk blan. Kounye a la lè nou retounen nan peyi a ankò, kounye a nou pap menm ka ret nan peyi a paske blan pral pran tout peyi a epi apre sa yo pral chaje nou ekip kòb. Mezanmi pèp mwen an, moun mwen yo, zanmi mwen yo, an nou gad peyi an lòt jan. Epi tou konprann, pa pouse timoun yo nan lari konsa, nan al pran bato epi pou y al tiye lavi yo ankò, konprann. Men m konnen pa gen gouvènman Ayiti, m konnen pa gen lajan. Men pèp ayisyen an, an nou mete, an nou mete tèt nou ansanm pou nou jere sa nou ka jere a nan peyi a. Paske Ayiti pa ka, jan m ap toujou di la, Ayiti pa ka kraze. E nou gen yon bèl peyi nan men nou. Nou gen yon bèl peyi. Lè w gade w la, w nan bò isi, w nan strès, w ap travay. Mwen menm k ap di yon moun sa la, mwen m nan peyi, m nan peyi Etazini, m pa konnen depi kilè m bò isi an. Men mwen chak lè m al nan peyi lakay mwen, m santi, m santi, m santi m se pi bèl frechè k gen. Menm si m ale wi, m nan, m nan, m nan strès, men menm se pi bèl peyi m ka desann. Men, mezanmi, nou pa ka gen yon bèl peyi konsa pou nou kite la peyi ap kraze, nou pa ka, men mezanmi, an nou pran konsyans de tèt nou, an nou met men ansanm. M ap toujou di l, yon peyi nwa ki te pran endepandans li, ki goumen, kounye a pou nou wè n ap goumen ansanm. Men mwen m ap toujou di l, nèg politisyen ayisyen sa yo, Mwen m pa konn kisa k nan tèt nèg sa yo. Mwen m pa konn kisa k nan tèt nèg sa yo. M pa konn si se, m pa konn, m pa konn, paske nèg yo pa ka corrupt. Nèg sa yo pa bon menm. Ou konprann? M pa wè poukisa, m pa tande nèg sa yo tankou, m pa yon bann nèg m tande yo, yo, yo se e, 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 chili chichi. Nèg sa yo pi sòt, pi enbesil, iletre. Ou konprann? E nèg sa yo k ap dirije yon peyi, a paske yo twò iletre, yo pa ka menm dirije yon peyi, paske yo pa menm ka met tèt ansanm pou yo, pou yo jere yon peyi. Ou konprann sa m vle di w lan? Tan sa, len ap goumen a lòt. Poukisa y ap goumen ou pa konnen. Ou konprann? Ou konnen si moun nan t ap goumen pou yon, pou yon bagay, ou panse se yon bon bagay li ye? Poukisa y ap goumen ou pa menm konnen. Ou konprann sa m vle di w lan? Bann vakabon, ou konprann sa m vle di w lan? Se vòlè pèp, vòlè lajan peyi a, Voye pitit yo al nan peyi etranje vin vin etidye, konprann sa m vle di w, epi pèp la li menm, n ap fout kite malerèz ap pase mizè, nan vye kondisyon, pa gen lopital, pa gen anyen, menm gode diri kounye a moun yo pa menm ka achte. Sa fè sans. Mesye, an nou met tèt nou anjanm pou nou ranje peyi a. Mwen menm, moun ayisyen mwen ye, mwen menm se sa sèlman m te m te soti jodi a pou m te pote nan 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 nouvèl la ba nou, konprann. Moun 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 Jakmèl mwen yo, e e pa e pa sa sèlman pou nou fè, e pa boule pou nou boule tou. Mwen menm sa m ap di nou la, fè nou pa boule peyi an tou, fè nou pa kraze sa yon lòt moun building. Chonje, chonje wout timoun yo. Se moun ye nan e nan mounda lòt politician yo pou n ale. Pa boule. Paske lè nou boule, paske se bagay yo n ap kraze, paske li pran anpil difisil pou nou refè ankò. Paske ou konnen chak lè nou boule yon bagay Ayiti, li pa bon. Li mete peyi a dèyè. Paske nou pa pwodui. Nou pa nou pa pwodui. Mwen moun mwen yo se sa mwen ka di nou. Mèsi anpil. Aswè a gen bòn nwi moun yo. Al abòne chanèl la, peze ti klòch la. Si nou bezwen yon bagay, ale nan al nan WhatsApp, telefòn mwen nan WhatsApp, mwen pral avèk nou lan. Ou voye mesaj ban mwen, jis di si mwen fè yon bon travay. An nou avanse, an nou kontinye. Mèsi anpil.